Kòman nou ye zanmi m yo? Mwen retounen ankò avèk yon lòt videyo pou nou. Oh, avan m kòmanse pale, fò m di nou mèsi. Pase nou abòne, nou like, nou kòmante. Mèsi zanmi m yo, mèsi. Mwen renmen nou anpil. Nou nan kè m, nou konnen sa deja. Moun gwo mòn mwen yo. Nou nan kè m. Nou nan kè m. Gwo mòn nan kay la. Ok, videyo jodi a m pral esplike nou kòman lè m t ap soti Ajantin pou m te vini Brezil. Men ki ti difikilte ke m te jwenn. Lè m rive Ajantin, mwen te desann nan yon otèl. Men lè pou mwen achte pasaj pou m te vini Brezil, li te yon ti jan difisil pou mwen paske mwen pa t genyen viza Brezil. Mwen pa t ka achte pasaj la dirèk pou kont mwen, koz mwen pa t genyen viza Brezil. Mwen te oblije pase pa yon raketè, moun ki konn kote yo vann pasaj yo, ki gen konplomis, ki gen pawòl avèk moun ki vann biyè yo. Se te konsa. Men m te gen yon zanmi m ki te mete m an kontak avèk yon mesye. Men pandan m nan otèl la, men m pa t gen plis ke 3 jou rezèvasyon. Aprè 3 jou a, fò m sòti. Mwen t ansanm avèk ti gason m nan. M gen yon zanmi m ki te fè vwayaj la deja, ki esplike m li byen, epi ki mete m an kontak ansanm avèk mesye a ki konn fè vwayaj la, men vrèman moun ki konn fè vwayaj sa yo, li pa t la, li te Bolivi. Li mete m an kontak avèk yon lòt moun. Pandan l mete m an kontak ak lòt moun nan, mwen pale avèk moun nan. Dan la sware, nou pale tout bagay vwayaj la. Li mande m konbyen kòb mwen genyen, mwen di l men konbyen m ap ka ba li, mwen di l, li di m men a konbyen l ap rete. Epi l di m nan maten bonè l ap vin chèche m nan otèl la pou m prepare m malèt mwen tou sa pou nou sòti, pou m al achte pasaj la epi pou m deplase. Epi nan maten vrèman m ap ret tann li, m pa janm wè l. Li fè 8 è, 9 è, 10 è m pa janm wè l. Aprè li ekri m, yon ayisyen wi, yon mesye nwa, aprè li ekri m, li di m konsa, l ap voye yon moun kote mwen, vin pran, vin jwenn ansanm avèk mwen, epi pou n ka sòti. Mwen menm m ap ret tann moun nan. Mwen deja fin abiye mwen, mwen pran tout afè m, paske m pa t deside ret nan otèl la ankò, se vwayaje m ap vwayaje. M pa janm wè l. Aprè li rele m, li di m li voye yon moun kote mwen. Kounye a m oblije sòti nan otèl la, men fò m di nou m pa gen nèt nan lari. Se sèl nan otèl la m jwenn yon wifi. Lè mwen sòti, m al rankontre moun nan, lè m rive, mwen jwenn yon gwo dam blanch, moun ann Ajantin li ye. Yon fi blanch ki se madanm li. Ou konn sa l fè? Ayisyen parèy mwen an. Li voye dam nan vin kote m pou m ba l paspò mwen avèk tout paspò pitit mwen avèk kòb la pou y al achte pasaj la pou mwen, mwen menm pou m rete nan otèl la pou yo vin chèche m. Ou tande ki pawòl sa? Kounye a m pale ansanm avèk dam nan. Mwen menm, ou wè, mwen se yon Ayisyèn. M pa gen pyès lòt nasyon etranje m ap pran mete sou tèt nasyon parèy mwen an. Avan tou fò m konnen nou soti nan menm peyi. M p ap janm fè sa. Kounye a dam nan pale ansanm avèk mwen. Dam nan pale avè m, mwen di dam nan non, etranje m ye, m ap vwayaje, m pa konn pyès kote isi, m pa ka pran pyès mwen ba ou avèk kòb m ap vwayaje a, sinon kisa m ap fè? M di m p ap kapab. An espanyòl wi dam nan pale avè m, se yon fi an Ajantin li ye. Espanyòl li pale. Mwen menm m pale ansanm avèk li tou. M di non, m p ap kapab. M di sinon, se mwen menm ki te chèche moun nan, ke nou kite sa. Epi m vire m ale. Dam nan suiv mwen. Dam nan vle pou m bay pyès mwen ansanm avèk, li vle pou m ba li paspò mwen, paspò pitit mwen, ansanm avèk kòb la. M di non, m p ap kapab. Mwen ale. Li kontinye suiv mwen toujou, m ale. Mwen kite l, lè m wè li pèsiste, mwen kite l kanmenm, mwen m ale. Paske m kite pitit mwen ansanm avèk resepsyonis lan, moun ki nan otèl la. Nan sal resepsyon, e la m kite pitit mwen. Paske m pa ka kite pitit la anlè nan chanm otèl la, chanm otèl la wo! Se nan asansè pou ou desann. Elevatè a tèlman wo, mwen, chanm nan tèlman wo, se nan elevatè pou monte. Li wo anpil. M pa t ka kite timoun nan, m oblije kite l nan sal resepsyon anba ansanm avèk moun k ap resevwa moun. Kounye a mwen yo, mwen retounen. Lè m rive nan otèl la, m gentan wè konbyen mesaj monte nan sou WhatsApp mwen. Men misye wi ki gentan voye tout mesaj sa yo. Sa vle di plan byen monte, li kanpe yon kote, li voye dam nan vin pran tou de paspò m yo avèk kòb la nan men m. Sa vle di yo t ap fin pran kòb yo avèk paspò yo, yo ta pral fè wout yo lakay yo. Imajine w, nou t ap fè yon bagay konsa, ou pa gen adrès moun nan, ou pa konnen l. Se jis yon kontak nou fè epi pou l ede m, mwen menm m ap ede l tou paske se pa gratis l ap ede m, l ap jwenn kòb li nan sa l ap fè a. Dèfwa ou konn yon kote, ou wè yon Ayisyen parèy w ap vini, ou konn se Ayisyen parèy w a k ap vin sove w. Poutan non, se pa li menm k ap vin sove w. E m ap di tout moun k ap vwayaje tou, se pou w gen tèt ou. Se pou w panse pyès ou pa bay moun li, paspò w, pyès idantite w, ou konprann, paspò w. Kòb ki nan men w pou w vwayaje a, pa lage l nan men moun konsa konsa. Kounye a mwen ekri moun ki Bolivi a, mwen di l men sa misye fè m, men sa l fè m. Li di o, li menm ki fè sa. Li di kòman l fè fè sa? Li gen kontak avèk misye. Li di konn sa k pase? Mwen pral rele misye. Li di pa enkyete w, m pral rele misye. M ap fè l vin chèche w nan otèl la. Li di aranje tout afè w, kenbe pyès ou nan men w, kòb ou. Li di m ap fè l mennen w nan tèminal la, nan gran stasyon kote pou m achte biyè, tout bagay pou m vwayaje a. Li di m ap fè l mennen w al achte biyè pou vwayaje. Se lè w rive, m ap di w men kòman pou w bay kòb la, men kòman. Lè m rive nan tèminal la vrèman, mwen gentan mande yon ti wifi. Paske de tanzantan, e mande m ap mande. Ou konn lè w ap vwayaje. Mwen mande yon ti wifi, epi mwen jwenn nan tèminal la. Epi m ap pale ansanm avèk mesye ak Bolivi a. Li di, kounye a ou rive nan tèminal la? M di wi. Men avan sa, oke, ban m retounen. Avan sa, misye voye tout mesaj yo ban mwen. M fin li yo. Mwen di, ebyen oke, ann kite sa paske se mwen ki te nou, mwen ki te fòse w, ann kite sa, si se konsa m p ap ka fè l. Epi sa rete. Moun ki Bolivi a rele, li fè misye vini kote m, li di ou mèt sòti avè l. Mezanmi moun mwen yo, lè m sòti nan sal resepsyon an, m jwenn yo, kòman yo fè konn otèl la? Yo konnen l byen. Yo konn zòn nan, yo abitye fè rakèt, yo konnen. Lè m sòti, m jwenn yo nan sal resepsyon an ap tann mwen. Mwen te sòti avèk malèt mwen, valiz, tout sa k te nan men m, paske nou konnen m prale, se vwayaje m ap vwayaje. O! Lè m rive, m rankontre yo. Yo gade m a move karaktè. Fi a fache. Mesye a mwen di nou an, mesye a tonbe joure, kòmanse joure. Mesye nwa ayisyen parèy mwen an. Li kòmanse joure. Lè nou soti nan lari, n a prale. Nou pral pran bis pou n ale nan tèminal la. Li di konsa, si s on fi ayisyèn, ou t ap bay paspò yo, ou t ap ba li yo, ou t ap bay kòb la. M di, o, m di m pa t ap janm fè tèt mwen sa. Se vwayaje m ap vwayaje. M di non. Epi nou kòmanse, nou kontinye ale, n al kanpe nan yon palad, nan stasyon kote pou nou tann bis pase pou n al nan tèminal la. Bis vin pase, nou monte, n al nan tèminal la. Men pou m di nou moun mwen yo, mwen grangou paske m nan vwayaj. Mwen soti lontan. Mwen gentan gen 3 jou deyò. Lè nou rive nan machin nan, yo kanpe lwen m, yo fè tankou se pa ansanm avèk yo m ye. Y ap pale, y ap pale lèd, y ap joure. Ou konn sa k dwòl la? M oblije fon ti ri. Ou pa rekonèt moun nan. L ap joure w. L ap joure w pou kisa? L ap joure w pou pyès ou, pou paspò w, pou kòb ou. Moun y ap joure. M pa wè sa pou m di moun yo. Menm nan ka sa, menm si m ta gen yon bagay pou m di, m pa ka di anyen. Paske m pa konn pou kisa y ap joure m. Y ap joure. Valiz yo lou nan men m. Nou konnen lè w vwayaje w pote tout bagay ou gen timoun. Valiz yo lou, malèt. Dam nan ki pran konsyans li ede ti gason m nan rale yon valiz. Li pran nan men ti gason m nan, li ede l rale. Mwen m te gen lòt, m bay ti gason m nan pase yon valiz nan do l, m gen malèt nan men m, m gen lòt bagay. Dam nan ki pran konsyans. Ou wè Ayisyen parèy mwen an, li pa gade m menm. Ou wè? Si se pa Ayisyen an ki pale avè l mal, ki pale avè m mal devan l, èske li t ap pale avè m mal konsa? Li pa t, fi a pa t ap gade m konsa. Fi blanch lan, m pa bay fi a tò, se Ayisyen an. Ayisyen parèy mwen ye. Ou konnen lè moun ap vwayaje kòman sa difisil. Ou pa moun peyi a. Ou pa konn anwo, ou pa konn anba. Poukisa pou voye fi a al pran paspò m nan men m? Poukisa pou n ap fè m bagay nou konnen k pa bon? Ou konnen l pa bon. Si w pran paspò m nan men m, kòman m ap fè sòti? Kòman m pral fè vwayaje? Kisa m ap fè? Ou voye pran kòb la, ou voye pran paspò a. Dam nan se on etranje li ye, ou menm se Ayisyen parèy mwen. Konsa, epi n ale. Lè nou rive nan tèminal la, se lè sa m bay, m ba li paspò m, mwen ba l kòb la paske nou rive kote li pral achte pasaj la pou mwen. Se lè sa nan kè m tou, m fè on ti souri. Men tout sa y ap fè yo, m fè tankou m pa wè yo, men m wè yo. Se lè sa, m kanpe, m di, bon, m pa bezwen konnen konbyen kòb la fè sou mwen, konbyen l pa fè, paske pasaj mwen ap achte, m ap vwayaje. De tout fason, m pa t ka rete nan otèl la. M te gen sèlman 3 jou, 3 jou a rive, fò m ale. Kounye a, m kanpe akote, mwen ba l kòb la, mwen ba l paspò yo, l ale, li achte pasaj li. Li achte pasaj yo, li ban mwen, apre sa m pa konn konbyen kòb li fè, konbyen kòb li pa fè, li ban mwen yo. Apre sa, tèminal la tèlman, yon gran tèminal, li gen vòl nasyonal, entènasyonal ladan l. Li gen tout vwayaj sa yo, nasyonal, entènasyonal. Pou nou sot anlè a, pou nou desann. Kounye a nou soti anlè a, li desann ansanm avèk mwen. Li vin montre m kote pou m ret tann, kote y ap anbake, se sou ekran pou w ap gade kilè, a kilè w ap deplase, tèl tèl, pou w ap gade tout bagay yo sou ekran. Men m grangou, m grangou, kounye a m di mezanmi m tèlman grangou, kote m ta achte yon bagay la? Bagay tèlman chè an Ajantin. M gen 50 dola meriken nan men m, m al achte manje, li pa ka achte yon bon pla manje pou m manje mwen ak pitit mwen. Yon boutèy dlo vann pi chè ke yon boutèy koka. Yon ti pòmdetè fri mache avèk yon ti moso vyann, ti salad, se li k pou 50 dola. Nou tande? Yon ti pla anbrate, li k pou 50 dola. Kounye a, m oblije kite ti pitit mwen ap tann mwen. Mwen di l kanpe la, kote y ap anbake a. Mwen di l kanpe la pou m al achte yon ti manje. Mwen mache, mwen mache nan tèminal la. Mwen achte yon ti manje, apre sa m vin jwenn pitit mwen. Bon, kon lè a rive, yo anbake nou ale. Tankou jou a se pou m te rankontre avèk moun sa yo menm sou chemen m. Nou fè yon nwit, yon jounen. Nou fè, wi, yon nwit, demi jounen. N ap kouri. N ap kouri machin. Se te bis li, pakou sa se te bis li te ye. Lè sa mwen soti Buenos Aires, Buenos Aires, kapital Ajantin, pou m vini yon kote ki rele Rio Uruguay, ki se fwontyè, fwontyè Brezil avèk Ajantin. Kounye a lè nou rive 1 è de laprèmidi nan demen, men nan bis la li konfòtab wi, ou ka gen chèz la ou kouche, yo ba w dra pou kouvri, bis la gen twalèt ladann, epi yo ba ou manje tou. Bis la li konfòtab. Pasaj la chè se vre men li konfòtab. Se konsa l te ye. Nan 1 è de laprèmidi mwen rive Rio Uruguay men li te ban m yon ti anvlòp pou m bay, se yon biznis li ye. Sa yo fè a, son biznis li ye. Li te ban m yon ti anvlòp, anvlòp sa a, lè m rive Rio Uruguay pou m bay yon taksi k ap pran mwen, k ap pral travèse fwontyè avè m. Men gen yon so ki rele pwotokòl, m ap montre nou sa k pwotokòl la, men li. Li rele protocolo. Men li, sa se li pou yo ba ou nan fwontyè, eso Ajantin yo, sa se protocolo a. Se li pou yo ba ou nan fwontyè Brezil la, se li k pou fè yo vann ou pasaj pou antre Brezil. Kounye a lè m pran taksi a, li pa ban m kòb taksi a. Nan pòch pa m pou m peye taksi a. Tout pakou sa yo kòb ameriken wi. Mwen k peye taksi a. Lè mwen rive nan fwontyè a, mwen fin antre kounye a nan dwàn Brezil la. Non, mwen menm ki t al mande pwotokòl la. Pwotokòl la se ou k pou mande l. Mwen k t al mande pwotokòl la. Kounye a, taksi a, ajan, yon blan an Ajantin li ye. M pa konnen kòman yo rele yo, Ajanten oubyen m pa konnen. Li di m al mande pwotokòl ou a. Li di parèt, di bonswa. Men li wè m entelijant. Depi w vwayaje fò w entelijan. Kounye a li wè m entelijant, li di rive, di bonjou. Epi mande, li di ou gen pyès ou nan men w? M di wi. Li di ou gen papye pitit ou? M di wi. Li di al mande pwotokòl la. Men ti gason m nan la ansanm avèk mwen. Epi lè m rive vre, m di bonjou. M pa pale pòtigè, m poko konnen, m poko di yon mo nan pòtigè. Se espanyòl m di sa. An espanyòl, m di bonjou, silvouplè m bezwen pwotokòl bagay pou m ka antre. Epi yo mande m papye ti gason m nan, ak de nesans li tou etou. Mwen ba l tout, epi yo mete so pou mwen. Li kontan tou li menm. Epi m kouri monte taksi a. Li antre nan dwàn nan ansanm avèk mwen. Li vin mete m devan gran stasyon pou m pran bis pou m antre Brezil. Se la l mete m. Men m pase yon seri bèl kote moun mwen yo, m te strese nan vwayaj la. M ap gade gran fwontyè, m ap gade fwontyè a kote ki gon bèl rivyè. Wè dlo ap soti anlè, l ap mate tonbe, bèl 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 bagay. Ni nan otèl la m te ye a tou an Ajantin, Buenos Aires. Bèl bagay, men m strese, m pa ka fè foto, m sezi wi, m pa gen chans pou m fè yon bèl foto menm, anyen. Bèl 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 bagay. Epi se lè sa mwen, lè m antre kounye a mwen jwenn yon seri medam, medam ayisyèn ki te nan vwayaj. Epi pandan m parèt, men m son moun ki pa mare. Depi m rive kote m jwenn ayisyen parèy mwen, m pa gen pwoblèm. Bon menm lè m jwenn etranje, m ap kanmenm m ap kolabore paske depi ou pa ka rive yon kote w mare, tout sa w bezwen se yon moun pou w adrese, se avèk yon moun pou w pale. Kounye a, lè medam yo wè m, men yo pa konnen si se ayisyèn mwen ye. Yo ka panse m se yon lòt nasyon konsa. Epi se pandan m wè medam yo, epi m wè yo gen timoun, nou konn timoun, timoun y ap pale kreyòl, yo wè ti gason m nan, epi m pale avèk yo. Yo di, o, yo di se Chili yo soti. M di, a m sot Chili tou. M di, men mwen menm m te gon vòl, mwen te rete Ajantin paske m te gen rezèvasyon otèl, tout bagay. Epi y ap di m yo pase anpil mizè nan wout, yo di m yo ansanm avèk yon raketè. Yo di, kòman w fè pase? M di, non, mwen menm m te gon vòl avyon ki mete m an Ajantin, m te gen rezèvasyon, m te fè eskal kanmenm. M ap esplike yo, di, woy, m gen pipi. Moun yo, ou konnen yo sot Ayiti, moun yo pa tande anyen, yo yon ti jan mare. Kounye a m di, oke. Mwen antre anndan mwen menm, m mande moun yo, m pale avè yo an espanyòl. Brezilyen yo tande espanyòl. Ou konn, lang espanyòl sa avèk pòtigè, e kòmsi manman a pitit li ye konsa. Kounye a m pale, mwen di yo kote ki gen banyo pou m pipi, pou peye bagay, yo di m men konbyen kòb pou peye, men banyo. Epi mwen menm m gentan al pipi, mwen chanje mwen, pandan mwen nan twalèt la. Epi m fè moun yo ale chanje yo, medam yo, benyen, ranje kò yo pwòp, paske m te pale avèk yo, bagay sa yo, bagay pwòp yo ye, lè w ap vwayaje fò w pwòp, ou deja etranje fò w pwòp, fò w clean. Kounye a, m pale avèk medam yo, m di aranje nou, kounye a yo tande m vre, yo okipe kò yo nòmalman, men lè yo sòti, yo ansanm avèk yon raketè. Lè yo di yo bezwen achte pasaj moun nan la, raketè a dèyè li pa ka parèt avèk yo, ou konnen moun k ap fè bras sa yo. Men yo gentan di m raketè a pran kòb, pran anpil kòb nan men yo. Kounye a, m di èske nou gen so pou n achte vwayaj? Yo di m non. Mwen di yo, men sa k so a, m montre yo, m di men sa k pwotokòl la, sinon yo p ap vann nou. Y al mande achte vrèman. Moun yo di yo sa, yo di yo pa gen pwotokòl. Yo pa konnen podyab. Kounye a m di ou konn sa n ap fè, gentan pran yon taksi. Ale nan fwontyè a, m mande pwotokòl la, m di yo men li, men sa y ap ban nou an, men li, m montre medam yo. Yo ale vre, yo tande m, yo kite timoun yo avèk mwen. Yo pran tout papye yo, yo pran taksi, de medam yo, y ale. Lè yo rive vrèman, yo ba yo so, yo retounen. Yo di m mèsi, yo di m mèsi anpil, mèsi. Se lè raketè a vin parèt ki t avèk yo, yon mesye nwa. Lè mesye a parèt, li wè m kanpe. Mwen menm m ekate medam yo, paske nou chak sou wout nou, byen ke y ap vin Brezil tou, men m ekate yo, nou chak sou wout nou. Ou konn sa mesye a di lòt Ayisyen an? Li di konsa, O, e ki dam sa k avèk nou an? Medam yo di, E, la wi nou rankontre dam nan. E mesye a di konsa, O, kòman w fè rive la? M di, O, m di, men se vwayaje m ap vwayaje. Li di kote w soti, m di Chili m soti. Mesye a di o ou eklere wi ayisyen an, ou eklere wi, o fanm sa byen kanpe wi. Gade kòman yon moun, yon moun antre li adrese yon moun. Ou tande? Aprè mwen menm lè m al mande achte pasaj pa m nan, kòb mwen an vin manke. Paske m retire twòp ladan l mwen menm ki peye taksi a ak pou yo. Mesye raketè m te rankontre Chili, Ajantin nan, li sèlman te ban m kòb pou m bay mesye a, li pa t ban m kòb ni taksi ni anyen. E tout pakou yo se kòb ameriken. E avan fò m di nou, ou konn sa l fè? Li vire, lè l fin achte biyè a pou mwen, li annik vire, l pran madanm li, l vire. Li di annik di m rete la, tann se la y ap anbake a. M di l mèsi. Li pa reponn mwen non, li vire do l ale. Nou wè kòman yon Ayisyen parèy mwen trete yon Ayisyèn parèy li, mwen m pa konsa ditou ditou. Epi lè m vin jwenn lòt raketè sa, li menm, yo, se konsa yo ye, bagay sa yo fè rakèt. Tankou ou wè yo gen dwa vini Brezil, yo tann yo gen rezidans yo, aprè yo fin gen rezidans yo, yo lage kò yo nan fè rakèt. Ou menm Ayisyen k ap vwayaje, si w pa konnen, ou pa pran tèt ou, ou pa konnen se konsa yo ka pran paspò w, pran kòb ou nan men w, yo lage w nan wout. Yo pa gen pitye. Konsa. Kounye a, lè m al mande achte pasaj pou mwen menm avèk ti gason m nan, kòb la vin pa kont. Men ti gason m nan, fò m di nou, li entelijan anpil. Pandan nou nan balad la, li pral nan dezè, twazè lè y ap mache. Kounye a, m gentan rele yon moun, m gentan rele moun mwen Brezil, mwen di yo, mwen nan fwontyè a, men kisa k pase, men kisa k pase. E gon dènye vwayaj, yon sèl vwayaj k ap fèt dan lapremidi, dan lasware, yon sèl vwayaj k ap fèt, p ap gen ankò. Kounye a m rele yon moun mwen, mwen di l men nan kisa, men kisa, fò l degaje l, degaje l. Kòb la nan men m, li pa kont, men degaje l al achte biyè yo pou mwen, pou m vwayaje. Kounye a li di moun nan di oh li dimanch li gentan ta bagay humm tousuit li tande m vre li kouri lal achte pasaj pou mwen li voye yo ban mwen mwen m gentan degaje m jwenn wifi m gentan degaje m jwenn wifi m la map fè kontak yo mwen gentan degaje m jwenn wifi mwen pale ansanm avèk moun nan epi moun nan al achte biyè yo tou voye yo ban mwen epi m tou ale sou gichè a m al di moun yo menm gen moun mwen k achte pasaj pou mwen demen si Dye ve men tèlè retire l pou mwen rapid yo gentan retire tou 2 pasaj mwen ban mwen kounye a kote m pral dòmi men medam yo yo menm raketè a k t ansanm avè yo a li achte pasaj pou yo li voye yo ale paske li raketè a li menm l ap touche kòb li pou sa li gen kontak avèk mari medam yo li paka pa voye yo ale. Medam yo lè yo prale yo di m anpil mèsi, yo te gen kè sansib pou mwen tou, yo di kòm e ou menm kòman ou pral fè, yo di nou pat vle ale kite w, dam nan gade kòb ki nan men l, kòb li pa kont, li di m tap fin mete rès kòb la pou ou, li di kòb la pa kont, m di non pa enkyete w biyè m gentan achte, mwen di ou mèt ale, nou ale medam yo anbake devan mwen. Y ale, kounye a li kòmanse ta, li fè katrè, senkè. Men w konnen m pa konn lòt kote. Pandan m nan balad la, nan tèminal la, m gentan benyen, m chanje kò m byen pwòp avèk pitit mwen. Men nou chita, gen restoran anndan tout bagay. Epi se la m jwenn wifi la tou. M chita e kote m prale m pa konn pyès kote. M achte manje pou pitit mwen, nou chita nou manje. E li menm lè l vin voye kout medam yo ale, ou konnen li vini kote m, li di konsa, O! Fanm sa gra wi papa, e kòman ou fè anfòm konsa? Ban m montre w. Nou wè moun mwen yo? Men m te pi sexy toujou. M potko pran pwa konsa. Nou wè? M te pi sexy toujou. Nou wè l? M te pi sexy toujou. M potko pran pwa konsa. Nou wè? Bouch li kouri dlo. Bouch li kouri dlo. M te pi sexy toujou nou konnen an. Oh l di konsa oh fanm sa gra papa ou anfòm wi. Oh sa w manje konsa ou anfòm konsa. Nou wè kòman moun adrese yon moun. Nou wè kòman moun adrese yon moun konsa l di m wi. Oh sa w manje konsa ou anfòm konsa. M di oh konsa w ka pale avèk moun. Li di oh kote w pral dòmi? Li di kote w pral dòmi talè ou pral fèmen balad la wi kote w pral dòmi. M di oh. Ou konnen dèfwa moun ap pale avè w, ou vin pa wè sa pou di moun nan. M di men ou rekonèt mwen? M di se pa Ayiti ou ye la non. Humm. Konsa m di l, oh kote w pral dòmi ann al pran chanm otèl pou nou de non. M di ou ta wè mwen menm. M di ou wè m sanble yon vilèn fanm. M di sèl si m ta gon move maladi. M di bon menm si m ta gon move maladi menm. M di m pa yon vilèn fanm. Devan pitit mwen, ni l pa wont non. M gon ti pitit li ki trè eveye. Oh, ki konprann yon pakèt bagay. Devan pitit mwen, m pa wont menm. Kounye a, e pitit mwen an menm. L ap pale avèk moun yo, l ap pale avèk moun ki anndan, k ap travay anndan. Sitou lè n achte manje bagay, epi li di moun yo, moun y ap pale avè l, li pale avè yo an espanyòl, li di manman men m ap vwayaje, vwayaje n ap vwayaje. Kounye a li di moun, li gentan mande yon moun kote pou nou dòmi la, li di kote pou mwen a manmi m nou mèt te peye kòb pou nou dòmi, demen si Dye ve nou prale. Kounye a lè m wè ti pitit mwen an pale ansanm avèk moun yo konsa, mwen menm m avanse bò kote mesye a. Men lè y ap avanse, li gentan sizè, setè, li gentan, lè y ap avanse, li gentan nan sizè, pral nan setè yo. Lè y ap avanse. Kounye a, lè m wè pitit mwen an al pale avèk mesye a. Epi m avanse bò kote mesye a, m pale ansanm avè l. Mwen di l, silvouplè, kote, mwen pale avè l an espanyòl, kote m ka peye pou mwen dòmi, menm pou m pase nwit lan, paske vwayaje m ap vwayaje, m pa moun isi. Epi l di m, ou wè lè w pa konnen moun mwen yo, ou wè men gran palad la, gen yon otèl anfas palad la konsa. M pa konnen, lè w pa konnen menm, anfen, tout sa w pa konnen pi gran pase w. Kounye a m travèse, men li gentan nan 7 è yo wi, li gentan ta fè nwa. Men ou konnen limyè briye tout. Kounye a mwen, mesye a di m sa, mesye a di m travèse la, w ap jwenn yon otèl, w ap jwenn kote pou benyen, dòmi, bagay la. Epi vrèman vre, m di mesye a mèsi. Epi mwen avèk pitit mwen, m travèse, m ale lè m rive, mwen jwenn yon brezilyen, m pale ansanm avèk li. Li tande m vrèman, li di m chanm yo, konbyen kòb m te peye moun mwen yo, genlè 10 ou 15 reyal, ou tande. Mwen antre, lè m antre ti chanm nan byen prepare, ti kabann nou konn ti otèl, gen douch li anndan l, oh mwen annik antre, mesye a ban m wifi la, li ban m kòd wifi la, mwen annik antre, m konekte nèt, men tout moun mwen m t ap pale ansanm avè l Brezil, yo enkyè pou mwen, yo di mezanmi pitit kòman w ap fè, kote w ap dòmi, rive m rive m di moun yo mezanmi m jwenn yon moun mwen mande, m jwenn yon ti otèl m rantre ladan, yon ti chanm mwen lwe. Moun yo kontan, yo kontan. Moun yo kontan, mwen benyen, pitit mwen benyen, nou detant nou. Apre sa nou dòmi, m leve demen maten bonè, mwen benyen, mwen prepare m, nou pran valiz nou, nou sòti, m remèt kle a, m di mesye a bèl mèsi. Lè m rive, mwen tann, apre sa bis la vini, nou anbake. Avan sa, misye vin parèt wi. Misye dòmi tou prè a. Hee! Avan, se rakèt l ap fè. Avan sa, misye vin parèt wi. Oh, la toujou. M di kote w ap voye m pou ou? M di bon, korije bouch ou non. M di aprann pale non. Oh oh! Konsa m di, m di kote w ap voye m pou ou? Devan l m anbake. Mwen ale. Anpil fwa, moun mwen yo. Humm anpil fwa se menm ayisyen parèy nou yo wi ki konn ènmi ayisyen parèy nou. Menm ayisyen parèy nou yo se yo konn pi gwo ènmi nou. Nou pa konn sa. Ou konn deyò yon ayisyen parèy ou ap vini ou konn nan pwoblèm ou konn di sa avèk moun sa ou pral pale se li k pral ede w poutan non. Humm poutan l pap fè bon okontrè li ka fè w bagay ki pi mal ke sa menm lè w panse moun nan pral ede w. Oh mwen menm humm m pa konsa ditou non. M toujou prè pou m ede moun, m toujou prè pou m pale avèk yon moun, pou m tande moun anfen. Nou wè kòman ayisyen parèy mwen kòman l mal aji ansanm avèk mwen devan yon lòt nasyon. Lòt nasyon an li menm li pa t ap mal aji konsa devan ayisyen pou nasyon parèy li non. Nou wè lòt nasyon yo kèlkeswa jan sa ye yo jere l ni yo p ap mete yon lòt nasyon chita sou tèt nasyon pa yo a. Humm sou tèt moun peyi yo non yo pap fè sa humm se ti video sa m te prepare pou nou jodia pou m esplike nou kòman ki ti difikilte m te jwenn lè m tap fè vwayaj mwen an m swete nap gade ti video a nap renmen li nap like nap pataje nap kòmante. Se zanmi nou Janick ki renmen nou anpil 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 nou nan kèm m gen pou m pataje anpil bèl eksperyans ansanm avèk nou ni bèl ni pa bèl bon nou konnen nan lavi a gen tout sa gen move eksperyans gen bon eksperyans nou konn sa deja. M renmen nou anpil pa bliye like abone pataje kite yon ti kòmantè. M prale avan m ale fòm fè ti bizou pou nou. Bizou. Tchaw tchaw tchaw.